Bonjour, bonsoir. My name is Bernard Yeltis. Welcome back sou Fòs la. Pa pè shy will. Make sure you subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a nou pral pale w ki pwoblèm, ki number one skill pwoblèm antreprenè yo genyen ki fè yo pa ka fè milyon, ok? Men skill la. Metye tout antreprenè sipoze genyen se konn kòman pou w vann tèt ou ki se sell, ki se vann, ok? Sell vle di vann, egal a income ki se revni, revni w fè a. Nimewo 1 metye tout antreprenè se konn kòman pou w vann nan biznis ou. Sa vle di nou gen anpil pwoblèm. Si ou vle fè anpil cash oubyen vann pwodui ou vle delivre a, ou sipoze ka vann sa w ap fè a. Ok? Ou sipoze konprann sa. Make sure ou ale nan seminè pou ka konprann sa. Ale nan seminè moun milyonè pou ka konnen kòman pou w vann, pou ka refè milyon. Sa k fè ou pa ka fè anpil cash nan plizyè tip de makèt, paske ou pa konn sell ki se vann. Sa vin rete ou fè anpil milyon makèt la. Ou sipoze vann tèt ou a moun w ap deal la pou ka jwenn sa ou bezwen an. E y ap fè ou pa elaji, ou manke elaji. Reyalite, Elon Musk, Steve Jobs konn sell byen, se y ap fè ou wè makèt, biznis yo moute wo. Yo fè pwodui yo rive sou mache a trè byen. Nimewo 1 metye n ap di w ankò ou bezwen si yo vle yon antreprenè oubyen vin yon bon antreprenè pou ka pi byen elaji tèt ou. Ou sipoze team up, gwoupe avèk lòt moun pou ka rive fè sa ou bezwen an. Pa fè egoyis, gwoupe, w ap fè anpil milyon. Reyalite a, sa k fè ou pa ka fè cash paske ou gen pwoblèm metye ki se sell, ki vle di vann tèt ou a makèt la. Sa vle di ou pa ka ret nan yon sèl ti kote pou w ap krekre, pou w ap, makèt la pa bon pou ou. Sa vin fè ou limite tèt ou epi ou pa ka parèt nan gwo makèt la tankou Elon Musk yo. Ret konsa. Ou sipoze chanje game nan man. Rezilta, ou pa gen pwoblèm lajan, men ou gen pwoblèm skill set ki se sell, ki rele vann. Se pwoblèm sa ou gen, se sa fè ou pa ka fè milyon. Epi ou pa gen customer service, sa vin fè ou double bagay la, ki pa bon pou ou, ou gen yon doub pwoblèm. Ok? Ou gen pwoblèm pou delivre tèt ou a sa w ap vann nan, ki pa bon pou ou. E yon bagay trè senp li ye. Nou kwè ou konprann leson nou ba ou jodi a. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell sou pa pè chay will. Swiv nou chak jou e pran edikasyon finans ou sou chanèl sa pa pè chay will. E toujou gade tiraj live ke nou toujou fè yo pou ka gen cash ou. Pa pè chay will renmen tout moun. Thank you.